se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Kèk pwen enpòtan ki domine aktyalite pou jounen madi 27 jiyè a. Komisè divizyonè a, Jean Laguel Civil twouve l nan gadavi nan komisarya Dèlma 33 a, swit a yon demand ke komisè gouvènman an, Mesye Bedford Claude, te mande pou dcpj chèche l e mennen l devan lajistis pou enplikasyon nan kad k ap mennen sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Anvwaye espesyal ameriken an, Mesye Daniel Foot ak anbasadris Sison te rankontre plizyè otorite ayisyèn nan ki se minis jistis la, Rockfeller Vincent, Direktè jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Léon Charles, sosyete sivil, Mesye Claude Joseph ak Premye Minis Ariel Henry akonpanye de anbasadè Ayiti nan Washington, Mesye Bocchit. Nan yon korespondans ke Ofis Pwoteksyon Sitwayen an adrese bay Premye Minis Ariel Henry, ofis la mande pou gouvènman an fè tout sa ki posib pou bay jistis ak Prezidan Jovenel Moïse e mande pou yo pouswiv eleksyon yo. Nan yon tèks ki pibliye byen bonè jodi a, alafen Washington Post afime ke pap gen eleksyon ann Ayiti pou fen ane a san yon entèvansyon militè. Se Reginald Boulos a Dimitri Vorbe ki touye prezidan Jovenel Moïse. Menm si nèg yo pa kite tras. Nan yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo, ansyen konseye prezidan Jovenel Moïse la, mesye Stanley Lucas, akize mesye Reginald Boulos ak Dimitri Vorbe kòm otè entèlektyèl asasina chèf leta a. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti. Pa bliye abòne, klike sou klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete enfòme ak RTA. Mèsi bokou.